Nou pati nou trè prese, sa depann de lè nou pral gade videyo sa. Anvan nou antre nan manman jounal la, n ap di mèsi a tout fanatik ki pa t depasyante. N ap di yon gwo mèsi bokou davans pou tout fanatik yo ki pa t janm dekouraje avèk chanèl Black Pierre a mezanmi. Se konsa bagay yo ye. Nou konnen fòk mwen pote yon ti enfòmasyon pou nou. Malerezman nou gen lontan nou pa tande mwen. Mwen m toujou la paske m toujou lage kèk ti videyo pou nou. Men mwen menm m fè silans men m toujou la. M pa janm kite chanèl la konsa paske pou fanatik Black Pierre yo pa dekouraje, pou fanatik Black Pierre yo toujou kenbe fèm. Mezanmi nou konnen nou pral pran yon ti tan pou nou di Bondye mèsi paske jounen jodi a nou di se 30 desanm 2021 kote nou di ane sa prèske ale mezanmi nou rete kwè menm jan Bondye ka fè nou wè mwa desanm sa mwen te kwè Bondye ap fè nou wè premyè janvye 2022 ki genyen pou l vin la a. Paske gen anpil nan nou ki ale, gen anpil nan nou ki desede, gen anpil nan nou ki anba tè jounen jodi a, men m rete kwè Bondye ap fè wout kote k pa gen wout pou nou di l mèsi pou ane nèf sa a nou pral pran an. N ap di tout fanatik Black Pierre yo Joyeux Noël 2021 et bonne heureuse année 2022 paske mwen kontan, mwen kontan dèske mwen antre lakay nou, tout fanatik Black Pierre yo, pou m vin fè ti pale sa avèk nou. Nou pati nou trè prese, bourik chaje pa kanpe, nou pral antre nan manman nouvèl la, kote dapre enfòmasyon nou genyen gen anpil moun pitit Bondye ki pèdi lavi yo nan zòn Matisan, nou pako konnen kòman rechanj katouch sa yo t ap pase paske nou wè pwoblèm peyi Dayiti, paske nan lemond antye nou di pwoblèm peyi Dayiti a li pi ogmante, se yon peyi mezanmi m pa kache di nou sa, kote nou gen anpil pwoblèm, nou gen anpil pwoblèm lakay nou, pèp ayisyen an pa ka viv an pè, pèp ayisyen pa ka viv an sante ditou ditou, pou ane sa mezanmi 2021 sa, se konsa pèp ayisyen an pèsekite, se konsa pèp ayisyen an li menm li pran tranbleman de tè, kote prezidan nou mouri, mezanmi se konsa nou di pèp ayisyen kouraj paske nou ap soufri, nou ap moute yon mòn pa do, nou pa konnen kilè Bondye ka di yon mo pou nou, paske nou menm nou wè solisyon peyi Dayiti, mwen menm Black Pierre lè map reflechi, mwen wèl lwen, paske mwen wèl trè difisil, paske la nou vin sou bak, nou sou bak nèt, paske kòman ou ta ka panse pou pèp ayisyen an pa ka viv an pè? Daprè enfòmasyon nou konnen gen anpil moun ki mouri, pitit Bondye ki t ap soti sou zòn Matisan, nou pa konnen se pa lavi yo ta pral chache, gen anpil moun di touye yo, men daprè enfòmasyon nou pa ka konnen èske se nèg Vilaj de Dye yo ki fè dezòd la, èske se nèg Ti Lapli yo ki fè dezòd la, èske se nèg Krisla yo ki fè dezòd la, paske daprè enfòmasyon, daprè Krisla li menm Babekyou, daprè enfòmasyon nèg sa yo ta fè konnen yo menm, yo pa janm nan bandi, yo pa janm kidnape moun, yo toujou di w y ap fè sosyal, se konsa yo menm y ap manje moun, y ap detwi pitit Bondye, daprè enfòmasyon nou gen la, mezanmi gen anpil jèn, ti jèn moun, ti jèn ki pèdi lavi yo nan zòn Matisan, kote moun sa yo arive mouri, moun sa yo arive pèdi lavi yo, san yo pa t kouche sou kabann lopital, yo pa t gen tèt fè mal, sa fè tris mezanmi, paske bandi manje tout moun sa yo anba bal, bandi fè tout moun sa yo bwè dlo bouch yo, mezanmi, kounya la, daprè enfòmasyon nou genyen, gen yon rimè k ap kouri, gen yon rimè k ap kouri la, mezanmi se tèt chaje, se tèt chaje, daprè enfòmasyon nou genyen, 7 fevriye 2022, gen. anpil gwo ponyèt k ap di fòk Lanbè li menm prezidan pwovizwa nan peyi Dayiti. Mezanmi, nou pa konn kot sa prale, paske peyi a tris, peyi a an boulvès. Ki moun nou te ka panse? Yon nèg tankou Lanbè, yon nèg tankou Lanbè, yon nèg ki pa kite anyen ditou, yon nèg li menm tout sa l jwenn li pran. Kisa Lanbè ap vin regle pou peyi Dayiti? Menm ke Lanbè ta rive prezidan pwovizwa, kisa Lanbè ka fè pou peyi Dayiti? Bon nèg la li menm li senatè, ou poko wè kot sa misye fè, paske moun ki soti lakay Lanbè ap plenyen kòman Lanbè sa li menm li pa fè anyen lakay li, paske yo gon mòd yo di w se lajan yo depanse, yo fè eleksyon, depi yo fin fè eleksyon, yo pa konn afè pèp, yo di w zafè ti pèp. Kòman nou te kapab panse jan peyi Dayiti vin ye la, jan peyi Dayiti nan dlo la, jan peyi Dayiti nan blakawout la, jan peyi Dayiti nan tout salte la, pou nou te ka di n ap bay Lanbè li menm dirije peyi Dayiti pwovizwa, prezidan pwovizwa 2022, sa vle di se Lanbè sa nou genyen ki ka òganize eleksyon nan peyi Dayiti. Bon mwen menm daprè enfòmasyon mwen menm m ap fè, m ap kon wè la, pwoblèm peyi Dayiti sa, nou poko konnen kilè ap gen yon eleksyon nan peyi Dayiti, paske kote eleksyon sa pral òganize nan peyi sa la, paske lè nou vin pase je nou, yon peyi ki ensekirite, kote moun pa ka viv an pè, yon peyi ki envivab, pitit Bondye pa ka antre, touris pa ka antre nan peyi Dayiti pou yo ta vin envesti, dyaspora pa ka antre, pa gen anyen ka antre nan peyi Dayiti, pou jan peyi Dayiti vin lèd la, pou jan peyi Dayiti vin sal la mezanmi, sa fè tris, kote nou menm, nou menm pwòp nasyon nou ankò n ap manje nasyon nou, n ap met dife sou yo, n ap kankannen yo, n ap boule yo. Bon kilès, kisa Lanbè ka vin fè pou peyi Dayiti la? Èske n ap chonje Privè? N ap chonje Privè ki te prezidan pwovizwa. Anben Privè pa t fè anyen. Tou senpleman, Privè li menm, se makout li li te plen. Apre l te fin plen makout li, li t ale. Tout dezòd ki t ap fèt nan peyi Dayiti yo, Privè te gentan konnen, li pa prete. Se konsa, tout ti kòb yo te bay, tout ti èd yo te bay, Privè te pran yo, mete la nan bank, fè bèl bagay lakay li, men li pa t janm regle afè pèp mezanmi. Li pa t janm regle afè pèp non. Nèg sa yo pa wè nan afè pèp. Pa egzanp Ariel Henry li menm ki di w ki se yon premye minis, tout dezòd sa k ap fèt nan peyi Dayiti a, hein, èske nèg yo pa konnin tout dezòd sa yo k ap fèt la? Èske nèg yo pa konnin? Si yo te vle klase dezòd la, yo pa t ap klase l? Ebyen non. Ebyen non, yo p ap klase l, paske yo konnen yo pa la pou lontan, yo konnen yo p ap vin rete, men definitivman, lè yo ba w pwovizwa, ou ta sipoze travay, ale wè nan travay ou, ou te ka vin yon prezidan serye, paske pou travay ou pou w fè. Nou pral fè yon kout pye nan baz 400 Mawozo, kote nou konnen depi lafwa dènyè a, nou pran yon gwo enfòmasyon kote nan baz sa gen yon lapolis ki an tèt nan baz 400 Mawozo. Men m ap poze tèt mwen kesyon, èske se peye yo pa peye nèg sa yo lajan yo mande yo a? Kòman pou lapolis k ap fè travay pèp la, yo jwenn ou nan baz 400 Mawozo? Sa sa vle di? Sa sa vle di on lapolis ou ye? Lapolis ou ye, fò w ta bay ti pèp la sèvis. M ap mande, èske se peye yo pa peye nèg sa yo byen? Èske se touche nèg sa yo pa touche byen? Paske si nèg yo te touche byen, kòman pou lapolis te ka al bare yon lòt lapolis nan gang, nan baz 400 Mawozo, nou konnen ki dirije pa Lamò 100 jou li menm, se konsa lè yo te akwe lapolis sa, misye te gen pou l al reponn kesyon DCPJ pou yo konnen sa l t ap chache nan baz sa, ki enfòmasyon l te pote nan baz sa, èske se lajan fèt misye te vin chache? Ebyen nou pwale, nou p ap rete, m ap di nou, ban mwen yon like, ban mwen yon kòmantè, epi m ap di nou mèsi, babay, ala.